Gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout. Byenvini sou pi gwo rezo enfòmasyon ki gen atravè tout entènèt la. Se toujou yon plezi, yon onè, yon privilèj pou m vin pataje avèk nou enfòmasyon. Anndan videyo sila, m ap pran le tan, le swen pou m vin eksplike nou, ebyen, 7 bagay ki gen rapò ak lanmò oubyen asasina Jovenel Moïse. Anndan videyo sila, m pral pale nou de chif 7 la, ki vrèman repete anpil nan, ebyen, lanmò prezidan Jovenel Moïse. Dayè, Jovenel, J-O-V-E-N-E-L, li gen ladann 7 lèt. Rete branche, pa fè yon pa kita yon pa nago, n ap pote pou ou rès, ebyen, enfòmasyon yo, men avan kite m di w, li vrèman enpòtan pou pataje, kòmante, abòne, like, envite yon zanmi fè menm ti bagay. 7 fevriye 2017, Jovenel monte sou pouvwa. 7 jiyè 2021, li mouri sou pouvwa. E lè n ap byen gade, pouvwa gen ladann, ebyen, 7 lèt. P, O, U, V, O, I, R. Pi lwen, n ap gade nan fevriye, fevriye tou li genyen, ebyen, 7 lèt. Nou genyen jiyè tou ki gen 7 lèt. Jovenel, ebyen, mouri 7 jiyè 2021. Jovenel Moïse te patisipe nan eleksyon 2016 yo, si n ap teni kont, ebyen, de 2 dènye chif nan 2016 yo, 6 plis 1 egal a 7. Pandan 4 an li monte, ebyen, sou pouvwa a, li, ebyen, nome 6 premye minis. Gen youn ladan yo ki potko rantre an fonksyon, n ap pale la de Ariel Henry. Lè n kontwole l, 6 plis 1, li ban nou kareman 7. Sou lanmò prezidan ousinon asasina prezidan, gen anpil moun ki ta fè konprann ke se yon koudeta. Yon koudeta fòse, kote ke yo fòse prezidan, ebyen, fè vwèl pou peyi san chapo. Se sa k fè nou pa ka pa teni kont de, ebyen, mo, ebyen, koudeta sila. Lè n ap byen gade an kreyòl, n ap ekri koudeta, K O U D E T A. N ap kontwole ansanm, li gen ladann, ebyen, 7 lèt tou. K O U D E T A. Koudeta genyen 7 lèt. Lè n fè yon kout pye, men n fè yon kout panche nan Labib, fanatik gwo rezo enfòmasyon an, ke nou pa ka inyore, nou konnen tou Labib li menm tou, li se youn nan liv, li se youn nan, ebyen, e m kapab pale de liv la, ki vrèman, ebyen, ap tounen lemond, gen anpil moun k ap fè anpil rechèch, anpil kòmantè sou li, yo pa menm ka fin konprann, ebyen, liv sila. Nou genyen les sept églises d'Asie, sept esprits autour du trône, sept trompettes, sept candélabres, sept cornes et sept yeux de l'agneau, nou gen sept tonnerres, sept plaies, sept coups de vergne. Jezi delivre Mari anba sèt demon e gen sèt sakreman. Jovenel Moïse mouri pèleren 5. Pèleren gen 7 lèt. 5 plis 2 egal a 7. 5 ki se pèleren, epi 2 moun ki viktim yo, se Jovenel Moïse epi madanm ni ki fè 7. Fanatik gwo rezo enfòmasyon an, mwen te kontan e pote pou nou definisyon chif 7 la. Men èske n konnen tou chif 7 la, li vle di la pèfeksyon? Gen anpil moun ki konprann ke 7 la, li menm, li la pou kapab, ebyen, ann di 7 fwa. Ou oblije, ebyen, vire, tounen, aji, reyaji pandan 7 fwa avan w jwenn yon rezilta. Sitou moun ki trè mistik yo, moun, ebyen, ki, ebyen, kwè nan sa n kab rele, ebyen, mistè yo. Kesyon k ap poze, èske Ayiti li menm, aprè lanmò oubyen asasina fòse Jovenel Moïse, èske l ap vin pi bon? Paske nou wè chif 7 la, li vrèman repete. Èske l ap vin pi mal? Antouka, il n'est que d'attendre, si n ap konte, si n ap gade sou chif 7 la, nou ka remake ke chif 7 la li menm li se yon chif ki la pou la pèfeksyon. Antouka, bagay la grav. Li ekstrèmman grav, se sa k fè m te fè yon emisyon, ebyen, ayè swa, m te pale nou aklè de lanmò prezidan Jovenel Moïse. Mwen m konte plis ke 7 twou bal sou li, dayè yo di se 12, men n ap konte tou, mwen konte plis ke 7 kote yo frape Jovenel Moïse avan yo touye l. M pa konn si n konprann. Plis ke 7 kote yo frape Jovenel Moïse avan yo touye l. Ban m di nou, yo frape l nan tèt, yo kraze sa. M pa konn si se avèk mas, m pa konn ak kisa yo frape l, m pa konn si se yon kamyon, ebyen yo rantre sou tèt prezidan an, ebyen yo kraze mwèl tèt li, se gentan fè yon premye kote. Dezyèm kote, lè m gade bò kòt goch prezidan an, m p ap ban nou manti, se kòmsi m ta di w se yon chèn, ebyen yo mare l nan kòt la, yo met prezidan an kanpe yon kote, epi yo rale yon machin, yo kouri a machin nan, pandan ke prezidan an mare yon kote, kòt la al jwenn moun nan, kot prezidan an kanpe a. Sa vle di, sa fè dezyèm kote. E twazyèm kote m remake, ebyen yo kraze nan prezidan an, medam mesye, se ponyèt li. Ponyèt li kase. Fè twazyèm kote. Katriyèm kote, se janm ni. E senkyèm kote, se zye prezidan an. E sizyèm kote, fò m di nou, yo retire, ebyen, pati goch prezidan an nèt. medam, mesye. Chif 7 sa, li vrèman repete anpil, anpil nan lanmò prezidan Jovenel Moïse. Men tou, nou pa ka inyore Jovenel Moïse te rete 7 mwa pou l te pase, ebyen, sou pouvwa. 7 mwa anvan l te remèt demisyon l oubyen anvan li te rive nan bout manda li, malgre n konnen gen anpil nèg, gen anpil abolotcho, anpil nèg la ki te fè konprann ke manda l te fini depi 7 fevriye 2021. Antouka, 7 fevriye 2021, 7 fevriye 2022, li pa t ret anpil tan. 7 mwa sèlman pou l te pase nan tèt Leta. Èske n kapab di Ayiti l ap vin pi bon oubyen l ap vin pi mal? Mwen m panse, menm jan ak 12 janvye 2010 s on nouvo depa pou Ayiti pran pou l wete tèt li kote l ye a, s on nouvo depa tou pou pèp ayisyen pran pou l wete tèt li kote l ye la. Aprè lanmò, ebyen, prezidan, premye sitwayen peyi a, moun te konn ap di, se li menm ki te konn pran desizyon pou nou, papye konn vini yo, se li ki konn siyen yo. Malgre mouche mouri pou yon papye li pat vle siyen. Li fè tout vi l ap siyen papye. Ebyen s on papye ki fè l mouri. Hum! Le monde! Hum! Le monde!